Si w se yon kreyatè kontni e ou gen mwens pase 400 dola, ou anvi achte yon kamera pou fè videyo sitou vlog, mwen konseye w ale nan 3 kamera sa yo nan peryòd Black Friday la. M ap konseye w 3 action cam sa yo. Premye kamera m ap rekòmande w la se Insta 360 S Pro. Bon, gen yon dezyèm vèsyon ki fenk soti ki se S Pro 2, men m ap rekòmande w S Pro a. Aktyèlman la, li gen rediksyon sou li nan Black Friday e li vann sèlman 299 dola. Dezyèm kamera m ap rekòmande w la se DJI Osmo Action 5 Pro. Kamera sa vann sèlman 339 dola. Li pa vrèman gen rediksyon sou li, men se yon kamera ki vrèman, vrèman trè bon. Li se yon action cam tou menm jan avèk premye a. Mwen konseye w al gade plis enfòmasyon sou li paske w ap vrèman renmen kamera sa yo. Yo vrèman trè diskrè e yo kapab fè anpil bagay. Twazyèm kamera m rekòmande w se GoPro Hero 13, GoPro Hero 13, ki li menm aktyèlman la vann 339 dola. Li gen 15 pousan rediksyon sou li aktyèlman la sou Amazon nan peryòd Black Friday la. 3 kamera sa yo se action cam ke yo ye. Yo vrèman trè diskrè, lè w nan yon espas moun pap vrèman wè ke w ap filme, yo vrèman trè piti, epi ou kapab fè vlog ansanm avèk yo vrèman trè trè byen, w ap ka gade tèt ou k ap fè vlog, e yo gen anpil fonksyonalite nan yo, sitou AI, gen anpil teknoloji ke yo entegre ladan yo. Si w pa gen anpil lajan, si w gen mwens pase 400 dola, ou pa gen okenn kamera ditou. Bon, se swa achte yon telefòn ki vann anviwon 350 dola pou fè kontni, lè sa w ap gen yon telefòn e w ap gen yon kamera ki kapab fè foto, fè videyo, oubyen w achte yon action cam, swa w achte yon Insta360 S Pro, swa w achte yon DJI Osmo Action 5 Pro, oubyen w achte yon GoPro Hero 13. Premye a vann 299 dola, dezyèm nan vann 349 dola, epi twazyèm nan vann 339 dola. Ale kounye a la sou Amazon al chèche deal sa yo pou kapab achte kamera sa yo si yo enterese w. Yon bagay ki vrèman enpòtan, fòk ou gade omwen 4 a 5 videyo sou chak kamera sa yo pou konnen èske vrèman yo adapte pou ou avèk sa w anvi fè a, byen avan w pran desizyon an. Tchaw!